Avan tout bagay, asire w se Bondye ki priyorite lavi w. Asire w se Bondye ki priyorite lavi w. Lè ou gen krentif pou Bondye, se lè sa a ou koumanse gen bon konprann. Si ou konnen ki moun Bondye ye, ou gen lespri. Pwovèb 9, vèsè 10. Krentif pou Bondye se lè ou pap fè sa ou konnen li pa renmen. Ou pap pale ak bouch ou koze ki pa dwat, ou pap maltrete yon moun ki pi piti pase w oswa moun ki bò kote w la, menm si li ta antò. Krentif pou li pa sèlman pa ale kote w konnen l pa vle w ale, men se pa pran desizyon pou w ale yon kote san w pa t gentan mande l avi l, mande l pèmisyon l. Krentif pou li se travay di, fè tout sa ou dwe fè ak ekselans, lanmou epi dwati, pou pèsonn lòt moun pa pote plent pou move ajisman oswa move tretman w ap bay. Krentif pou li se renmen l epi pwoteje tout sa ou konnen ki gen valè pou li. Krentif pou li se pran swen kreyasyon an, pran swen bèt yo, pran swen repitasyon legliz ki se fiyanse Pitit li. Krentif pou li se pran swen lòt yo, pote chay youn lòt, kreye yon kominote kote lanmou reyèlman prime. Krentif pou li se dakò antre nan volonte l genyen pou lavi ou. Krentif pou li se pran swen kò ou. Otan ke sa depann de ou, pa manje sèlman bagay ki bon nan bouch men ki ap kraze òganism ou. Pa lage kò w sèlman nan pate kode, pizza, sandwich, pa lage kò w nan bwason gazez sèlman. Se manje, manje ki ap bon pou lavi ou, pou kò w, legim, epina, pwa, bwè dlo, bwè sa ki ap bon pou ou. Krentif pou li ap fè w wè nesesite pou fè egzèsis pou kenbe kò w djanm. Krentif pou li ap fè w eksplwate talan ak don li mete nan lavi w. L ap fè w friktifye epi pa dòmi sou rèv li mete nan ou. Krentif pou li ap fè w viv jodi a plènman tankou se te dènye jou lavi w. Krentif pou li se konnen li renmen w. Li kreye w avèk imaj li. Krentif pou li se dakò ou bèl, se dakò ou bèl, ou bon, ou kapab, ou entèlijan epi Sentespri nan ou. Se aksepte li pa konn fè erè. Se sispann gade tèt ou nan glas lòt moun. Se aksepte li pa t kreye w avèk fot. Se aksepte li kreye w pou yon rezon. Krentif pou li se pran swen nanm ou, ale lekòl, aprann, li liv, ouvri lespri w, chèche konnen, aprann yon metye, demare yon biznis, disipline tèt ou, epi avèk fòs epi konsèy lòt moun li mete bò kote w pou pran bon desizyon pou w avanse. Krentif pou li, se pran swen kay ou, renmen epi onore manman w ak papa w oswa moun ki jwe yon wòl nan lavi w. Krentif pou li se pran swen maryaj ou, pitit ou, fanmi w. Se respekte moun kèlkeswa orijin, klas sosyal yo, nivo edikasyon, koulè po elatriye. Krentif pou li se pran swen lespri w. Se pase tan nan prezans li. Se li Bib ou, priye, fè sa li mande, renmen, padone, sipòte, onore epi kenbe kò w pwòp. Nanm ou dwe dwat epi lespri w dwe rete konekte avèk li. Krentif pou li, se pa janm priyorize anyen sou li. Se pa janm kite konesans fè w meprize pawòl li. Se pa janm panse w twòp pou Bondye. Krentif pou li se renmen l. Se renmen l avèk tout kè w, tout nanm ou, tout panse w. Se renmen l avèk tout fòs ou. An nou priye ansanm. Senyè, nou di w mèsi pou pawòl ou. Mèsi paske w ouvri zye nou sou yon fason ke nou pa t janm wè anvan, kisa sa vle di krentif pou ou. Anpil fwa nou te kenbe l nan aspè espirityèl la, e se sa k fè, Senyè, nou reyalize ke nou pa t viv levanjil la, nou pa t ka manifeste w nan chak aspè e nan chak rekwen lavi nou. Maten an, nou repanti, nou konfese ak bouch nou ke w se Senyè. Nou aksepte avèk kè nou, Senyè Dye damou, pawòl la, e nou mande w souple pa krentif pou ou, fè ke men nou travay sou yo e ke konpòtman nou ak lavi nou reflete sa nou kwè. Pou glwa non w, o non de Jezikri. Amèn.